Bonjou tout moun, kòman nou ye? Non mwen se Juan Hyppolite. E jodi a m te pran yon ti tan pou m te fè yon ti pale sou jèn ayisyen nou yo ki ap viv Brezil, Chili, Meksik, Surinam, kote ke yo pa ko gen papye e anpil ladan yo p ap travay, yo pa nan yon sitiyasyon ki konfòtab. M pale de sa pou m te ka pote solidarite m avèk yo, e mwen ap ankouraje tout lòt jèn ayisyen ki patou nan mond lan pou wè kòman w te ka kapab avèk jèn ayisyen sa yo nenpòt fason w kapab. Si w ka rele yo, rele yo. Si w kapab pale de sa nan Facebook, pale de sa. Si w kapab al sou radyo, nan televizyon, ede moun sa yo nan nenpòt fason an. Paske yo bezwen èd nan moman an. Yo pa, menm lè yo pa fanmi nou, yo te ka fanmi nou tou. Oswa yo te ka menm nou menm nan tou ki te twouve nou nan sitiyasyon sa a. Mwen panse ki li vrèman enpòtan pou nou chache yon jan pou nou ede yo, pou nou ka ba yo sa yo bezwen an nan yon fason ke nou menm, si se nou ki te nan sitiyasyon nou t ap mande, nou t ap swete ke yon moun te ka fè sa pou nou. Nou konnen ke gouvènman an li menm, li pa pale de bagay sa yo souvan. Nou konnen ke gen minis yo, minis de la jenès. Nou konnen gen anbasadè yo ki patou nan mond lan. Youn pa pale de bagay sa yo. Nou pa konn kisa y ap fè pou ede jèn ayisyen sa yo ki ap pase mizè nan Meksik, nan Chili, nan Brezil, Surinam, oswa Sendomeng. Nou pa tèlman tande pale de bagay sa yo. Se ke nou menm jèn yo, oswa nenpòt ayisyen ke w ye a, li enpòtan nou menm pou nou pa kite lòt nasyon ap mache sou nou konsa. Fòk nou ka kanpe ansanm, fòk nou ka pote solidarite avè yo, pou yo kapab soti nan sitiyasyon ke yo ye a. M pa konn sa k ap pral pase, m pa ka predikte sa k pral pase a. Men m konnen ke youn nan bagay ke nou ka fè, se kanpe avèk yo, pote solidarite avèk yo, yon fason ke si yo bezwen kòb, si nou ka voye ti kòb pou yo, voye ti kòb pou yo, si nou ka pale de sa, pale de sa. Pou lòt moun yo, sa y ap fè a pou yo fè l, oswa sa nou menm n ap fè a pou nou fè l. Paske nou pa ka chita toutan se lòt moun k ap fè bagay pou nou, fòk nou kòmanse ka fè bagay pou tèt pa nou. Se nan fason sa ke mwen te vle pale jodi a, pou m te ka pote solidarite m avèk jèn ayisyen sa yo ki ap pase mizè, kote ke mwen menm tou m te ka pase mizè a, si Bondye pa t beni m e mete m kote m ye jodi a. Se sa m te vle di nou jodi a, men avan ke m fini, m ta renmen salye kèlke moun, ki se Valus Jean, Mikerline Désirade, Ken Morisseau, Jonas Saint-Nozar, epi nou genyen King Kino, King Kino ki ap fè anpil travay, anpil bèl travay nan peyi an depi lontan, depi lè ke li t ap chante, li toujou ap reprezante Ayiti, e li te toujou ap pwomote tout Ayisyen tou. So, mèsi anpil King Kino. Mèsi anpil pou tout Ayisyen ki gade videyo sa a. Nou ap mande w ankò, kontinye sipòte jèn Ayisyen ki Meksik yo, ki Surinam yo, nan nenpòt fason ke w kapab, pou yo menm yo ka jwenn yon solisyon nan sitiyasyon ke yo ye a. A la pwochèn, yon lòt fwa ankò. Mèsi, bye.